Ey Alpha, pa di mwen anmède w twòp non, paske chak jou m ap ba w SMS damou. Ebyen si w wè m ap ba w SMS damou chak jou, se paske m konnen mwen menm ki kalite e pwisans SMS yo genyen. Se paske m pa ka viv san SMS damou mwen menm, e sa fè mwen menm m panse ke tout lòt gason se menm jan avè m. Mwen menm depi m pa gen SMS damou pou m ekri mennaj mwen, m pa santi m alèz. Ebyen se rezon sa ki fè chak jou m toujou vin avèk bèl SMS damou. Pa enkyete w si w wè ke m poko janm ba w SMS tankou pou kotizye yon fanm, SMS bonjou, SMS bòn nwi. Men alò yè m te bay SMS bonjou nan 10 SMS yè swa m te pataje a w ap jwenn nenpòt 4 5 SMS bonjou ladan l. Men m poko bay SMS bonjou, bòn nwi, eskize bòn nwi, men gen anpil bagay k ap vini sou chanèl sa. Men m te di nou konsa depi nou fè m rive 500 abone nou pral dekouvri kiyès ki dèyè chanèl sa paske m ap vin avèk pi bèl bagay e pi plis bagay pou nou toujou. Alò pa neglije pataje l pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka abone e pou m te ka kòmanse avèk travay la pi lwen paske san nou li p ap fasil se èd nou ki pou fè travay la posib alfa m yo. Ebyen men premye SMS ke w pral ekri mennaj ou alfa, ekri l konsa. Mon amour, j'ai besoin de toi dans ma vie. Depuis jour que je t'ai rencontré, ma vie est remplie de bonheur. Gras a ou, mwen konn sa k rele vrè bonè a. Mwen renmen w cheri. Yes, sa se yon SMS ou pral di ki kout e ki pwisan tou. Wè, li kout, li pwisan. An bon kreyòl, kisa w di fanm nan? Ou di fanm nan konsa ke ou bezwen l nan vi w. Paske depi jou ke ou rankontre l, ou rankontre avè l lan, vi w vin ranpli avèk sa yo rele bonè a. E gras a fanm sa, ou konn sa ki rele vrè bonè a, ou konn sa ki rele bonè e ou konn sa ki vrè bonè a. E ou konn kisa bonè a ye tou. Alò se sa w di fanm nan nan kalite SMS sa, nan kalite pawòl sila, ou di fanm nan yon pakèt bann bagay ke ou pa t imajine. M konnen ke ou pral di SMS sa l pwisan, ebyen ann pase avèk dezyèm SMS sa Alpha. Ekri l konsa Alpha. Bebe, tout moun konnen lannuit ka ranplase yon jounen, lalin nan ka ranplase solèy la. Men m ap fè w konnen pa gen pyès moun ki ka ranplase w nan vi m. Je t'aime ma vie. Yes! Lè m ap di w m se yon vrè alpha, petèt ou ka di, ah misye se ranse l ap ranse, l ka pa konn sa l ap di an. Yes! Aklè ke nan SMS sa m pwouve w ke mwen se yon mastè, mwen se yon nèg ki konn fòme SMS, mwen se yon nèg ki gen pawòl. Gade kisa w di fanm nan. Ou di fanm nan konsa ke tout moun konnen nwit lan li ka ranplase jounen an, lalin nan li ka ranplase solèy la, men w ap fè l konnen pa gen pyès moun ki ka ranplase l nan vi w. Alò, èske w pa ka devni yon powèt alèd de pawòl mwen yo? Wi, ou ka fè sa paske mwen menm, lè m ap ekri pawòl mwen yo ba nou, m toujou pran le swen, le tan pou m ekri yo epi pou m li yo, pou m ba yo yon sans, pou m byen eksplike nou l yon fason pou nou te ka pa voye tenten lè nou pral lage l nan kòlèt fanm nan. Yeah! Abone, like, kòmante, pataje. Pou twazyèm SMS, ale konsa Alpha. Quand je suis avec toi, la vie me remplit. Tu me fais me sentir spécial. Tu es mon cœur, mon âme et mon monde. S'il te plaît, reste avec moi pour toujours. Yes, sa se yon SMS fransè ki gen anpil, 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 anpil pwisans ladan l. Alò, si w bezwen wè pwisans yo, ban m eksplike w li an bon lang kreyòl nou an. Ou di fanm nan konsa ke lè w avè l, lavi ranpli w. E ou fè l konnen ke li fè w santi w espesyal. Ou di fanm nan li se kè w, li se nanm ou, li se mond ou. Epi w di l, silvouplè, silteplè, pou l toujou rete avè w. Paske san li, kòmsi w pa t ap viv. E san li pa gen lanmou pou ou. Se la m pa fò a. Se la m pa konn fòme SMS la, se la m pa gen pawòl la. Se pa vre, kapab se nan yon lòt videyo men nan videyo sa, yo m pase 100% orijinal. Èske w pa kwè nan alpha w la? Si w kwè nan alpha w la, kòmante di m ou kwè nan mwen e ou di m fò tou. Kòmante non. Èske w fè sa? Alèz fè sa. Epi pataje l paske m di nou konsa ke depi nou fè m rive 500 abone nou pral kòmanse jwenn SMS pou kotize yon fanm e ou pa ka pa bon sou li. Paske SMS sa yo jan m pèdi tan m pèdi nwit mwen pou m ap fòme yo a, se si w ap bon sou fanm w ap met may la. E sa fè mwen menm, paske m konnen m pèdi anpil nwit se vre, e sa fè m di nou konsa pou nou pataje videyo a sou WhatsApp, Facebook, Telegram, m pa konnen, pataje l bay fanmi w, zanmi w, pou w envite yo vin abone ak chanèl la pou m rive 500 moun epi pou nou dekouvri ki kalite SMS ki gen nan bouch Alpha sa k ap ban nou bèl videyo sila. Alò m konte sou nou, nou mèt konte sou mwen. Dayè, pwomès se dèt. Jan ke m te di nou an, lè nou fè m rive 500 abone, mwen menm pral kòmanse vide bagay sou nou, bagay nou pa t espere. N ap tande m ankò sou menm chanèl sa.